ap vini wi. M wè l wi, m wè fi an wi. Lala chanje wi. E fil sa k nan men w la, poukisa la menm? Oh, sa pou fè fil sa Lala? Oh, m wè fil la atè a, m pa vle pou m vin pran kouran la sè m. Oh. Ah, sa pa ka ba w kouran Lala. Oh. Ebyen ok, m ta swete sa wi. M pap vin pran kouran pou pyès moun la. Oh, sa pa ka ba w kouran m di w. Gad yon tifi. Tèt ou genlè pa dwat. Epi sa fil la te vle di nan men Lala tou. Ou konnen tifi sa yon ti depi piti li kite mantalite timoun nan li toujou gen li toujou gen mantalite timoun nan. Sa w pa di nan bagay sa ou menm? Bagay sa pa gade w. Ou pa lakay ou la. Nou te rekonèt deja? Tifi a poko vini, li gentan ap vin fouye de pye devan l la. E pa sou la soti wout bat mwen la. Bagay sè a sè pa gade w cheri. Wè lè w vin la, se pa lè w vin pale avè l, pale avè l. Men ou pa gade anyen, ou pa gen anyen rapò avè w la. Ok? Oh Lana, ah Lana m pa oh m pa renmen sa, sa w ap fè konsa Lana, Lana oh oh. Ou wè sa e Lucie zanmi m nan wi Lana, kòman w ap pale avè l la? Ki mele l, li antre bouch li nan sa k pa regade l. Ou wè tifi sa antre bouch li nan bagay ki pa regade l, sa sa te regade l, m gon fil nan men m, de ki lakyèl fil te nan men m, ap vin di w fil nan men, fil nan men. Anben la sa wi, tan yo eklere. Tèt chaje, pa okipe l tande cheri. Ebyen ok, w ap wè chanm ou. Hey, hey! Mezanmi. Hey, sa k pase tifi sa la? Yon sèl kou l chanje, m pa t konnen l te konsa non mwen. Oh, m sezi. Sèlman veye zo w, m pale w twòp mwen menm. Mezanmi. M pa konnen m ap di ansanm avè w non mwen. Mwen, yo toujou di m, m toujou di sa, sa je wè bouch pe. Mwen, sèlman, mete w sou 31 pitit, veye zo. Lala pa t konsa non, Lucie. Eskize m tande zanmi, eskize m tande. M ap aranje sa tande. Ou pa bezwen fache. M ta swete w toujou vin wè m wi, Lucie. Li pa t konsa. Li pa t konsa non. Hey! Sa k fè l vin konsa menm? Ebyen, ou pa di m li gon sèl, sèl la e detay li ye. Sa k fè l ap vin fè pòz frekan l sou moun la? Tout piti tifi a vin la koulye a tifi a ki ta vin fè pòz angran l sou moun la. Detay sa genlè pou m pa tande l. Men sèl sa m ka di w, e zanmi, e bò grenn zanmi m ou ye. Sèl sa veye zo anndan vye bout kay lan. Mwen lè m ka pase m ap pase wè w. Men, gen de bagay m wè anndan kay sa mwen menm, se ou menm, pridan sèlman, sèl sa m ka di w. M ap rete. M te di w e soti, m te gentan rele w, m di w e soti m ap soti. Epi sèlman, zanmi m, pridan tande sa. Sèl sa m ka di w, m p ap rete, pwochèn fwa m ap fè distans ansanm avè w tande. Dakò, dakò. M ap tann, m pa bezwen al mete w deyò? Non, m prale. Ah, ok, ok. Pa gen pwoblèm, n ap ale. Dakò, dakò. Hey, ti grimas, vini, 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 vini. Hey! Hey, talè, ban m pale avè w. Kòman nou fè soumoun konsa nou menm? Oh oh! Gad on tenten mesye, ou vin kay on moun, m pa konn sa, m pa konn sa l ye pou ou, si e zanmi w, si e kòkòday ou, wè lè w vin kay moun, ou wè tout moun sou on pye, w ap rete sou on pye, ou pa gen dwa pou w sou de pye w. Oh! Soumoun anpil wi. Konprann lè w ap pale m pa grimas. Gade m byen pou w wè. Gade m byen de la tèt pou w wè si m ka grimas. Anplis tou bay fo li pa regade m. Wè si Adinis se te sè m li te ye tande, ou t ap gentan konnen sa k ap pase jodi a. Wè m pa rantre nan m pa di l anyen. Men sèlman veye zo tande, veye zo avèk Adini pou w pa jwenn ansanm avè m. Talè cheri poko ale m poko fin pale avèw. Sa w gen pou di avè m? M fin avèw. Kyèt! Tenten sa ap gate blan nan menm wi. Hey! Kote l sot a grimas sa Bondye? Antouleka cheri, wap pase avan. Si m pa touye tenten sa, plan pap fèt. Ou wè pwochènman, se ou menm map fin avèw cheri. Se. Kyèt tifi a gate plan m pa konn kote l soti non. Wi alo. A dat m ap rele w la kot telefòn ou te ye pitit. Pitit m pa fè plan m pa m pa bagay la mal pase m kwè l gon zanmi l la. Wi li rele Luisi m pa konnen kisa yon ti ah yon grimas pandan pou m al fè bagay la m kwè tifi a rive li gate plan nan menm wi antoulèka cheri e li menm n ap pase nan plas la ebyen wi n ap oblije pase nan plas la pou n jwenn li fò m touye l avan si m pa touye l avan li pral mache di tout moun nan katye a s on sè l ki touye l ankò wi ah antoulèka m ap pase pran l avan ti cheri ou pa bezwen pè. Tout bagay ap bon. Ou pa bezwen pè. N N ap pase pran l avan, epi aprè, n ap jere sa pou n jere a. Tout bagay ap ranje, ou pa bezwen pè. E kay la n bezwen, e nou menm ki pou alèz. Kote sa l ap pou posede bèl kay sa, pil machin, epi l ap fè enteresan. He, si w wè lè m vini an, kòman ye sè m? Sesi, sela, sela. Ou konnen m tou cheri, m ba l retret. Ou pa bezwen pè. Tout bagay ap oke, tande? Bye bye. Dat sa m ap tann Bradley, kote l ye la? Oh oh, e m pa janm wè l vini. Sa ap regle la, m prese m pral soti tou oh oh. M pa nan afè avèk moun ki pa renmen alè non mwen. Dat m ap tann la pa janm vini e m prese. Lè l vini la m ap pale ansanm avè l wi. Poukisa nan baryè dèyè a ou pa pase nan baryè devan an? Mwen la m ap veye w tou dèyè pa dèyè w soti. M pase kote m jwenn. Oh oh! Twòp non, ou konn kay la twòp. E sa k fè w fè sa? Ou konn kay la twòp. Moun ki ban m li pou m pa t konn kay. On baryè devan ou pase w al pase nan baryè dèyè. Baryè dèyè a se pou moun kay lan l ye wi. Moun ki ban m li mwen. Non, ou se bon zanmi m, men ou pa moun kay la. Hein? Pa moun kay la m ye tou? Moun kay la. Hein, pase nan baryè devan, tout moun gen kontwòl mwen. Pase nan baryè dèyè a m fini men. Apre sa, m prese papa. E tout moun ki prese an wi, mwen menm m prese. Dat m ap retann ou la ou pa janm vini. Wa prese pase m. Dat m ap retann ou la, a kilè m te ba w randevou an menm? M ba w randevou a 10 è men 11 è poko janm vini. Kot mont ki nan men w wap manyen mwen la? Oh oh, men si bay mont nan men m, m pito kontwole l. Soti wap soti? Soti map soti wi. Menm jan avè m, mwen lari a m pral pran. Men nap tou pran lari ansanm, nap tou soti ansanm. Sa w wè? Pale cho, men m prese anpil wi. Oh sa w gen yon cho konsa tann mwen? Ti pale cho men, a ou konn tan e lajan li ye. M prese. Yon bagay m vin pale ansanm avè w la pitit. Avan m al kay Adine an, gon bagay ki pa fè m plezi. Sa l ye la? Ou konnen nou wè lontan tou depi aprè antèman m pa t janm wè w pou m pale ansanm avè w. A depi lè matant mwen fin mouri a m pa tèlman wè Adine tou non. Men ou konn Lana, pitit pitit papa l la? Wi m konn Lana trè byen. An, kounye a se Lana k ap viv anndan kay la ansanm avè l. E pa sè l li ye? Men se sè l li ye, men m pa fè l konfyans. Kot sa gade? Depi piti. Tifi sa gen anbisyon. Ou konn sa byen. Je m'en fous! Humm pitit map voye w pou ale rete anndan ansanm avèl Adine. Paske m pa fè tifi a konfyans. Ou gen kòb pou peye m pou sa? Non, e kouzin ou l ye. E kouzin ou l ye. Fò pwoteje lavi l paske mwen menm sa m wè, m pap di sa m wè men avan yè lè m ale an. Pwoteje lavi. Aprè lè m ale a sa m wè Lana manke fè Adine. E a sèl li, l pap fè l. La m wè Lana menase m wi, pou l touye m wi. Men si w al foure bouch ou nan sa k pa gade w. Non e pa sa. Adini depi piti, Adini se pi bon zanmi m nan zòn nan. Men si m wè yon bagay ki pa fè l plezi, se nòmal li se kouzen w. Li pa asepte m viv nan kay ansanm avè l paske li te mande m deja, m te di m gen anpil travay, ou konnen m al travay. M pa gen tan. M pa t dakò. Kounye a sa fè l te rele sè l lan. Kounye a la m pa ka al mande pou m viv anndan kay la ansanm avè l. Kounye a m di w si w te ka al mande l. Sa w vle di m la Lucie? Pou m al siveye Lana anndan kay Adini an? Wi, e pa sè l li ye? E sa pral. Ou wè do m make FBI ladan l? Èske w wè l make l? Li pa make cheri. Men se yon sèvis w ap rann mwen. Poukisa m pa mande w anpil bagay? Se siveye w al siveye l anndan kay la mwen. W ap ban m tout ti jès la la nèt. Ou konprann mwen? Ebyen, FBI ap anboche. Non, e pa sa. Mwen menm se nan fanmi an tou. M pa ka bay èd mwen ankò paske m te gentan mande m li m pa t asepte. Kounye a ou menm ki pral ofri èd ou. W ap di m sa k tonbe. Adini an danje la wi. Ou pa konnen tout sa wè. E sa fè m pa renmen w non. Tout sa ou di ou pran l pou blag. E lè w wè ou kwè. E se te w marye, lè w wè ou kwè. L ap viv nan kay a sè l. Kounye a w vle pou m al antre nan kay moun yo, al veye tout sa k ap fèt? Hein? Ou vle ban m yon wòl tripotay? Bradley, m pa mande w anpil bagay. Si w ap fè bagay lan, di m w ap fè l. E tou sa fini la, m ap chache yon lòt moun pou m regle sa. Paske mwen m konnen, mwen ou toujou sou jwèt. E lè w wè w kwè. M ba w vag wi. Adini e kouzin mwen li ye. Ban m di w, e kouzin ou li ye, sèt. E kouzin. Men si l ap viv nan kay a sè l, èske w panse m ka antre al. Non, ou pi fasil antre anndan kay lan pou w ka gen kontwòl Lana. Paske ou pou gen kontwòl. W ap fè sa? M ap fè sa. Ebyen oke, w ap ban m, paske m kwè, m plis, paske li fè sè a konfyans li ka pa asepte w. W a di sa k tonbe, w a rele m. De tout fason, Lucie, ou prale m konprann ou. M a eseye pou wè, men m pa pwomèt ou anyen non. Oh Bradley, voye kòdoleyans, wi, m tande matant ou mouri. Ah Morgane, kòdoleyans ou an vin ta. Moun nan gen 3 mwa depi l mouri. Oh, m pa t konnen non. Men mwen m pa t wè w nan antèman. Wi, ou t ap wè m nan antèman an si m te konnen, m pa t konn sa. Apre sa, kote w pral la? Ah, kot Lucia m sot la. M te tou sot nan lari avè l. Tankou pou ou menm, sa w pèdi nan wout mwen la? Ki bò w prale? Kòman ki bò m prale a? Mwen wout kay a di nou ap fè, ki bò w prale? Sa pa regade w non, m al kote m vle. Oh oh! Hey! Gwosè jèn fanm tankou w ap goumen pou nèg, se sèl grenn nèg sa k genyen. Bon tifi a fèk mouri la, epi ou avan w rale kouto sou li, kounye a w pral tounen dèyè l ankò, e nèg w ap pou mare, mare l. Ke se sèl pou li wè nan ou sèlman? Toulèka Lucie ou pa gen sa pou di m tande. M goumen pou sa k fè m byen. Ou pa gen sa pou vin di m. E nou k ap fè w pale jèn fanm mal la wi. Nou ap goumen pou gason. Gwosè jèn fanm tankou w pa ka jwenn yon nèg ki renmen w. Ou wè nèg la pa sou bò w. A di li pa menm bezwen nèg lan tou. Ou wè l pa sou bò w, goumen pou gason. Li pa sou bò m epi l lakay mwen. Di m byen wi, di m byen wi. Si w nan konfyolo ansanm avèk Adini an. Ou pa gen sa pou di m, mwen di w sa deja. E kras li bezwen nan men w. E kras li, pou kras li renmen ansanm avè w. Ou pa t konn sa? Pou kras? Pou kras. Ou kwè nan sa w di a? Pou kras li renmen ansanm avè w. Epi chak jou l dèyè do m.